Zanmi m yo, kòman nou ye? Wè jodi a, m sot yon bolo nan travay la, nou konn kisa l ye. Yon bikòtchou nan travay la. Pou m manje l, pou m plen vant mwen, pase m vin pou nou sou TikTok. Nou twò mechan. Wè, m ap manje pou m plen vant mwen. Nou di m piga m pale pòtigè. Nou wè nan 5 ti mo pòtigè m genyen an, m ap ba nou 2 edmi ladan l, m ap ret a 2 edmi. Nou pa ka di m konsa. Pou nou vin nan yon peyi mezanmi, pou nou gen 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, 9 an, pou blan toujou ap di nou falta de comunicação. Nou konn sa sa vle di? Moun nan pa ka konvèsa, pa ka pale avèk moun nan. Moun nan pa ka, sa vle di li pa genyen, li pa ka konvèse avèk moun nan, li pa ka pale. Mezanmi ayisyen m yo, nou mechan, laplipa nan nou. Nou pa ka di pou nou rive nan yon peyi, pou nou gen 5 an, 6 an, 7 an, 8 an. Pou travay ap di nou toujou, falta de comunicação, timoun. Paske ou pa ka pale avèk lòt, ou pa ka esplike timoun. Ou wè jodi a m vin ba nou 3 ti mo pòtigè. Ou wè mwen menm m pa pale pòtigè je suis mwen menm. E m pa pale pòtigè lekòl mwen menm. Mwen m pale pòtigè lari a. Bon m di pòtigè lari a nou konn kòman l di? E sa k fè m vin a sa pou m manje. Pòtigè lari a di, Bom dia, bonjou. Boa tarde, buenas bonswa. Boa noche, bòn nwi. Você tem marido? Ou gen mari? Si w pa genyen w ap di non. Non, m pa genyen. Si w genyen w ap di si. Si w pa genyen w ap di non. Você tem filho? Si w gen pitit, li mande w si w gen pitit. Si w gen pitit w ap di l wi. Si w pa genyen w ap di l non. Você mora sozinha? Li mande w si w ap viv pou kò w. Si w ap viv pou kò w w ap reponn li wi. Non. Si w ap viv a moun w ap di l wi. Nou tande? L ap mande w konbyen tan, Quantos anos você tem aqui no Brasil? Konbyen ane ou gen Brezil? Li mande w konbyen ane ou gen Brezil. Si w gen 2 zan w ap di dos anos. M gen 2 ane. M gen 3 ane. Mezanmi, sa se pa ti bagay toujou. Ou wè blan, nou konn kòman nou anganyan blan. Blan depi w rive sou li, depi sou bom dia, ou fè yon ti souri bay moun nan, ou te mèt pa t konn pale pòtigè, l panse w konn pale pòtigè. Men mezanmi ayisyen nou mechan. Nou pa ka vin nan yon peyi nou gen 5 an, 6 an, 7 an, 8 an pou travay ap di nou konsa, se paske nou pa pale l ap mete nou deyò. Men nou fout mechan a tèt nou monchè. Moun tankou nou se Ayiti pou nou rete nan peyi nou, nou pa ka pale anyen. Oh! Nou fè m nève jodi a avè nou monchè. M nève.